fonction dans ce contexte particulièrement difficile. Je veux parler, justement, de Monsieur le directeur général de la Police nationale d'Haïti, Léon Charles, que j'ai l'honneur d'introduire à ce microphone. Excellence, Monsieur le Président de la République, Monsieur le Premier ministre et Président du Conseil supérieur de la Police nationale d'Haïti, Monsieur le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, Monsieur le secrétaire d'État à la Sécurité publique, Monsieur l'inspecteur général en chef de la Police nationale d'Haïti, Mesdames, Messieurs les membres du haut commandement et cadres de la Police nationale, policières et policiers, distingués membres de la presse, Mesdames, Messieurs. C'est pour moi un grand privilège de prendre la parole ce matin au nom de toute l'institution policière et aussi de l'honneur d'accueillir à la direction générale de la police le Bonjou, bonswa tout moun. La nou nan direksyon jeneral PNH la ki sitye nan Klèsin. La nou nan aktivite sa kote prezidan Jovenel Moïse ap remèt avèk enstitisyon PNH la yon lo materyèl. Jan ke n ap gade la, nou wè plizyè, plizyè, plizyè santèn motosiklèt Loncin, plizyè motosiklèt Loncin, tou nèf, tou nèf, anviwon 3 bis. 3 bis ki la, 3 bis ki la, e plizyè lòt pikòp, vrèman, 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 e anpil materyèl ke prezidan Jovenel Moïse li menm l ap remèt avèk enstitisyon PNH la. Se aktivite sa k pral dewoule la, rete konekte Menn Show Haïti, Jean Baptiste Élisée la, pou li kapab pèmèt ou gade kòman sa ap dewoule nan okazyon sila, medam, mesye. Mezanmi anpil kesyon ap poze, anpil kòmantè ap fèt. Nou konnen toujou gen pati pozitif, toujou gen negatif. Gen moun k ap pale pozitivman e gen k ap pale negativman. E gen bon kòmantè, gen move kòmantè. Gen moun k ap di, poukisa se kounya Jovenel chwazi mete men nan pati sekirite a pou Ayiti? Poukisa se aprè tout ti malere malerèz yo fin viktim anba men bandi? Poukisa li kite ensekirite a te gentan ap vale tèren konsa an Ayiti? Se kounya li chwazi ranfòse materyèl pou polisye yo an Ayiti. Mwen menm, mwen di, se yon bèl inisyativ kanmenm paske yn fwa ke l panse a sa, li kapab te fè yon erè li potko fè sa deja, men pou mwen menm, mwen wè se yon bèl bagay kanmenm paske li panse avèk sekirite a. Byen ke anpil peyi, lè yon gouvènman fèk kòmanse travay, lè yon prezidan eli, premye sa l fè, li baze l sou sekirite peyi a anvan. Premyèman, l ap bon pou ekonomi peyi a e l ap bon pou tout sitwayen k ap viv nan peyi a e sa pèmèt anpil, anpil touris kapab vin vizite. Se nan pati sa li bon pou ekonomi peyi a. Ebyen, n ap wè la an Ayiti, l ap difisil pou touris vin vizite, vin envesti nan peyi a akoz de ensekirite. E se pa manti, lè polisye yo ap fè fas avèk bandi yo, dèfwa bandi yo gen pi gwo materyèl pase polisye yo, sa koz anpil polisye viktim. Aktyèlman la nou konnen nan moman ensekirite a vrèman vrèman ap vale tèren an Ayiti, anpil ti malere malerèz ap viktim e yo pa ka fè anyen kont sa. Anpil fwa, lè polisye al fè fas kare avèk bandi sa yo ki ap kidnape moun, tiye moun, mache vòlè afè moun, lè polisye al fè fas kare avèk yo, dèfwa se polisye yo ki viktim paske bandi yo gen bagay sou yo, yo pa pran nan bal. Mezanmi, gen nasyon ki tèlman renmen peyi yo, ki tèlman renmen pwochen yo, yo prè pou yo fè tout bagay pou yo wi. N ap gade kòman an Ayiti, se pwòp frè nou k ap kreye gè antre yo menm, y ap touye. Dèfwa gen nan yo ki di se paske yo pa jwenn travay. Se vre, nou pa kreye travay an Ayiti vre. Men, èske se sa k solisyon an? Pran zam, mache, tiye pwòp frè nou, pwòp sè nou, ti malere k ap chèche lavi. E lè yo kidnape moun yo, y ap mande yo gwo sòm kòb. Kòb moun yo poko menm konn manyen nan vi yo, y ap mande yo. Pawòl la di, Pour le drapeau, pour la patrie, marchons unis. Men èske nou janm ini tèt nou vre? Depi lè bèl pawòl sa te fin di an, nou wè l'union fait la force anba drapo a nan palmis lan. Èske nou janm ini tèt nou vre? Gen bèl pawòl. Nou goumen anpil. Men, sa k ap kraze nou an se tèt ansanm nan. Pèp ayisyen an pa gen tèt ansanm. E poutan, se pou yo fè byen nou, nou pa gen tèt ansanm nan. N ap gade lè bandi yo mete tèt yo ansanm pou yo kraze peyi a. Lè manifestasyon, yo mete tèt ansanm pou yo kraze peyi a. Men pou yo konstwi yo p ap met tèt ansanm. Bandi k ap kidnape moun yo, yo pa pou kont yo. Lè y al fè fas avèk lapolis, yo touye tout polisye sa yo. Se paske se pa yon sèl k ap tire sou polisye yo. Sa vle di yo mete tèt ansanm pou yo kraze. Men kilè n ap reflechi ke se peyi a n ap detwi? Se lòt nasyon n ap toujou fè pale mal de nou. Antouka, mwen p ap di Jovenel byen gouvène pandan tan manda l la. Men antouka, lè l fè yon bagay ki bon, fò n kapab kanpe pou n di l bon. Sa l fè a la, se yon bèl bagay. Mwen pa pral di mwen pou Jovenel, e m konnen si m di sa gen anpil moun k ap lapide m. E pandan m ap di sa tou, gen anpil moun ki kanpe dèyè Jovenel. Jovenel pou kont li, li pa janm ka rive fè anyen pou peyi a. Men, si nou menm nou pa t ap detwi konsa, lè nou t ap fè manifestasyon, se pa t kraze n te kraze. Lè n ap revandike dwa nou, n ap mande pou yo fè byen pou nou. Men poukisa, pandan n ap di sa, n ap kraze, n ap brize tou? Antouka, mete tèt nou ansanm. Se tout sa m te pote pou nou. N ap wè nan lòt videyo trè byento. Babay.